Non, Mechanste pa ladan. Sètadi, Mechanste pami lòt moun ki plonje yo, Mechanste se youn nan moun ki ladan. Kòman? Gade, lavi misye tèmine. Paske lavi misye tèmine. Pami lòt moun ki mouri nan lanmè. Yeah, ki mouri nan lanmè yo. Dènyè enfòmasyon sou atis Mechans-T di Mechanste, atis sa ki rechèche sa fè plizyè semèn, anpil moun ap pale de atis lan, medam, madmwazèl e mesye, enben nou gen yon enfòmasyon de dènyè è, nou pral tande kijan bagay la ye, èske atis lan la, èske atis lan li disparèt. Konsitwayen, bonswa depi Bahamas, kòman nou ye? Bonswa, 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 bonswa jounalis mwen kòman sante a ye kòman tout bagay ap mache mwen kontan pou m salye tout moun dan le non de Jezi Kris e mwen kwè ke se te plezi pou m pou m monte avèk ou jodi a pou nou kapab ba w enfòmasyon de atis nou e donk ki lavi misye tèmine dakò. Kisa w di la talè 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 ou di lavi atis lan li tèmine. Li tèmine. Esplike nou sak pase. Pa bliye ke Pa bliye ke nou te genyen 2 bato ki te soti Bahamas. 2 bato. E 2 bato. E bato sa yo se zòn Bahamas yo rele ki kote yo rele de Monterey Cay nan Nassau Bahamas apati de 11 è 15 bato sa yo e te pran tout moun ale avèk yo. Premye bato a, e se pa ladan atis la te moute, atis la te moute nan dezyèm bato a. Dezyèm bato a. Dezyèm bato a, li te moute ladan, premye bato a, lè dezyèm bato a rive nan lanmè, epi premye bato a ap chèche yo pa ka jwenn li, lè yo mete rada sou li, bato a koule, se 7 moun sèlman ki te vwayaje nan bato a, e atis sa pa t vwayaje vrèman sou non atis Mechanste, misye te vwaye sou non ke yo rele Jouko. Ok. Atis Mechanste te vwayaje sou yon non ki rele Jouko. Jouko, Jouko. Ok, ok. Paske lè te gen yon dam yo rele Mido, epi Mido di konsa ke atis la se pa non sa non, epi atis la di konsa ke sa se non pa m, sètadi ou ka konn tande y ap rele w non, men sa e non pa m, mwen non atis la menm, e ou tande y ap di Mechanste, men se vwayaje sou le non Djouko. Djouko. Dakò? Mentnan, e moun sa k ap eksplike sa, se yon moun ki te vwayaje ansanm avèk atis la nan bato a? Sa se yon moun ki te vwayaje ansanm avèk li. Men bato moun sa a e te vwayaje ansanm avèk li a, paske se lè yo rive ansanm, epi li di, a, vwayaje nan bato pa m nan non, pou nou ka pale, paske se yon atis ou ye. Misye di non, non li pa t sou lis sa, se sou lis sa non li te ye. Dakò? E bato sa a te pote lavalè de 43 moun, se 7 moun sèlman ki te sove. Ki bato w ap pale? Bato ki te pote atis Mechanste a? Mechanste a. Gen 7, li te pote 43 moun, gen 7 moun ki sove, ki sove ladan yo. 7 moun, 7 moun ki sove. 2 fi, 2 fi, 5 gason. 2 fi, 5 gason. Kote moun sa yo ye kounya a? Yeah. Kounya la, e lè kaskòt Freeport la wè moun yo sou lanmè a, pase moun sa yo t ap naje, epi te gon bout ki t ap peche, epi bout ki t ap peche a, i pran 7 moun sa yo. Epi yo remèt yo avèk leta Bahamas, kaskòt Bahamas la, epi yo vin avèk yo nan prizon Freeport, Grand Bahama. Ok. Non, Mechanste pa ladan. Ok. Yo vin avèk yo nan Sètadi, Mechanste pami lòt moun ki plonje yo, Mechanste se youn nan moun ki ladan. Kòman? Kidonk, 7 moun sa yo depòte Ayiti. 2 fanm, 5 gason. Men Mechanste pa ladan yo. Yeah, ki mouri nan lanmè yo. Dakò? E 5 gason ki te sove ak 2 fi. Ok? E yonn nan fi sa ki te sove a, gen yo rele Mina, moun Latòti. Se li ki te sove nan yonn nan fi sa yo. Men fi sa w ap pale an, fi sa li egziste, li ka bay temwanyaj, li Etazini aktyèlman oubyen l an Ayiti? Non, se moun Latòti li ye. Yo depòte, li depòte Latòti li ye. Ah, li depòte. Ayiti l ale. Li depòte Latòti. Paske si m te gen kontak li, paske m t ap ba w kontak li, paske lè li fin depòte, ou konnen, depi y ap depòte moun sa yo ki vin nan batiman, m toujou gen enfòmasyon de yo menm, epi yo fin ban m tout enfòmasyon. Paske sa m ap di w la, se yon bagay ki ekri nan kaye m. Ok, ou se yon lidè lòt bò a, ou se yon lidè Bahamas, se vrè. Ok. Ok. Esplike nou, esplike nou. Se yon bagay ki ekri nan kaye m, e fò m di w sa byen, atis la pa nan 7 moun sa yo ki vivan. Dakò? Apre sa, tout rès moun yo te mouri nan lanmè. Tout rès moun yo te mouri. Kidonk, atis la pami 7 lòt rès moun ki mouri, ki plonje nan lanmè yo, atis la ladan l. Wè. Waw! Li ladan l. Atis la ladan. Waw! Li ladan. Verite, li ladan. Men ou di ou pa gen kontak dam nan. Ou pa gen kontak dam nan omwen pou n ta pale avèk li, pou n ta konfime plis. Byen ke sa w ap di m nan se yon konfimasyon. Wi. Non, sa m ba w la, e m te gitan, e m te gitan konnen paske m te gen yon moun pa m, m sot pale avèk kounye a la, ki Miami. Kounye a la, epi manmzèl te nan premye bato k pa koule a. Kounye a m sot pale avèk li la. Manmzèl Miami, kounye a li di m konsa ke e lè moun sa ap mouri, yo kot bò pou yo wè rèl moun sa yo, kot bato ap fè laviwonn ap koule, epi yo menm, yo pa t ka tounen al pran yo paske yo nan vwayaj tou, yo pa ka tounen al pran moun sa, al sove rès moun yo a. Dakò? Men pa gen oken, pa gen oken foto, anyen, e anyen. Non, si m di w m te gen, si m di w m gen foto, se pi peche. Si m te gen foto, m t ap voye ba ou. Ou t ap pataje. Men yo di tou gen anpil moun, gen anpil moun k ap pale ki di gen anpil pòs ki fè, ki fè konnen, kwè ke misye ta nan prizon, e misye nan prizon Etazini, yon bagay konsa. Non. Yon atis konsa ta nan prizon Etazini, se tout moun ki t ap konnen nan prizon. Pa sa? Paske pa bliye ke lè yon bato konsa koule, se sèl moun Meksik ameriken depòte tou dwat Ayiti. Men nenpòt moun yo kenbe nan bato, whatever kote ou soti a, se Bahamas. Ou sot Ayiti, Bahamas y ap tounen w. Ou sot Bahamas, Bahamas y ap tounen w. Dakò? An, kidonk moun ki sot, moun ki soti Ayiti yo, se yo, yo, Etazini bay yon kòb avèk Bahamas epi pou l depòte moun sa yo. Wi, se Bahamas ki depòte moun pou Etazini. Tout Ayisyen, tout Domeka e kap ki yo jwenn nan lanmè, se Bahamas ki depòte yo pou.